Shit, man. A, manzè pa janm vini. Piga l ban m poto, non. M kwè nan li. Kyèt. Oh. Bonswa. Kijan w ye? M anfòm, gras a Dye, ou menm? M anfòm, e kijan aktivite w ye menm? Tout bagay anfòm, wi, bro. Sa fè lontan ke nou pa ekri, men m panse ke se akoz de telefòn ou ki pa bon ki te bay enkonvenyan. Wè, ou konnen telefòn nan e telefòn manman m li ye. Men m santi ke m kontan dèske nou te rankontre, yon bèl timoun e bagay sa yo. M ta toujou rete konekte avè w. Ok, m konprann. Men e kòb telefòn nan te pot pou mwen? Wi, m te pote l pou ou, men m pa konn si ou t ap tou pran l. Wi, m ap tou pran l, wi. Ah, w ap tou pran li? Wi. Ok, dakò, pa gen pwoblèm non. Dakò, mèsi. Dakò, pa gen pwoblèm. M kwè nan ou, wi. Dakò. Lè w achte telefòn nan, w ap fè m konnen. Dakò, cheri. Oh! Sa gen la zanmi m, pati sa. Bon menm. Ah, ou konnen, poze m pa fè bri menm. Yo, sa w konnen k pase m la menm, mete kò m deyò la menm. Yon minit m bezwen w la menm. M pa gen anpil non menm, men fò w ta fè sa w ap fè a rapid menm. M pa jwenn moun nan non baz. Ah, moun nan genlè okipe li menm. Ok menm. E menm kite w maestro. Non, pa gen pwoblèm. Mèsi. Pa gen cho non. Ok patnè. Yeah. Men, ou konnen men jan peyi an men ap dewoule a men, tout ti jèn men se chache yon bagay pou fè men. Peyi a tèlman fòkè Tafo. Si yon nèg pa chache yon biznis menn pou ap antre yon 50 goud pou pi piti pa jou menn, ou ka fou wi baz. Yo, jan peyi an ap dewoule a menn, yon jèn menn se chache yon bagay pou fè menn. Santi m mwen, oh! Oh! A gen la menm keke. Kevin. Men kontan nou menm non nan menm. Ah, ou konnen menn, nou ta al met mòde a èpòt menn. Konnen gen kèk bagay la pou regle papa. Ah, mòde a lage a? Ah, li lage. Ah, lòt semèn nan la, pral gen bagay nan men. Ti bòs monchè, ti bòs. Fredi bon lòt semèn nan m ap mò. Tout bagay bon pou pale frè, nou pran kou. Kisa? Baz pran kou. Baz pran kou, wi, baz pran kou. Ah, mesye, nou pa ka nan baz mesye, n ap pran kou konsa mesye. On le di parèt frè, li pran lajan m, li boule m byen boule frè, nou pran kou. Pran baz pran kou. Ah mesye, n ap mal jwe. Bon, kote, wè ou menm ki vin la. Konbyen kòb manzè manje pou ou la? Ah, manzè manje 500 dola mwen. Gade ou menm. Ah mesye, nou mawozo nèt mesye. Ah mesye. Ah, nou la mesye, epi tou nou la, n ap kite fanm ap ban nou kou konsa mesye. Bon, nan moman nou pa wè w, pa ba nou baz. Ah men, sa n ap fè a manzè menm? Sa n ap fè a manzè? N ap ba w nimewo manzè. N ap ba w nimewo manzè pou jere istwa a. Ban m nimewo manzè. Met nimewo a. Nimewo a mwen? Ban m mete l pou ou baz. Ah, janm di sa, m tèlman regrèt 500 dola frè. M pa ka fè sa monchè, m pa ka la. Peyi a di sèlman 500 dola m genyen frè. Ok mesye, m pral met may, m ap tou rele manzè la menm. Paske nou pa ka pran kou mesye, nou pa ka pran kou, bon m la menm. Ban m tou rele manzè menm. Manzè fè m pè l baz. Talè mesye. Manman. Ah, ban m di w non. Ou te di m konsa ke m ap jwenn 5000 dola ameriken anba zòrye a. E pa vre? Bon, m vini e 3000 dola m jwenn, kòman sa? Ah, se pa li? Talè, talè. Ok, ok, bonswa, bonswa ti piti. Ah, ok, non, se pa fòt mwen non, se, ou konnen, mwen m jis ban m nimewo a, m just twonpe men, men kijan w rele menm? Ah, Charlie? Ok, ok, ok. Dakò. E non pa m se Kervens. Ah, nan ki zòn ou abite? Ah, Mariani? Men se vre ke men non, petèt ke moun ke ou pa menm rekonèt, se vre peyi an fòkè vre. Men, èske l ap posib ke si n ta fè yon rankont ke pou n ta kwaze, pou n pale? Ah, Poukisa non? Ah, se, bon m di w, m panse ke ti vwa sa w ap tande a, ou gentan konnen se yon vwa inosan. M pa yon moun ki ou panse ki te ka fè yon bagay ki mal, cheri. M p ap janm ka rive elve w menm, e konsa, konsa. Ya. Ah, ok, n ap ka kwaze? Ya, mwen rete Mariani 2. Mariani 2, lè w ap moute, w ap jwenn mwen kanmenm. Depi w moute, w ap jwenn kay mwen. Ok, a kilè menm? Demen se w ap la? Enben ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Dakò. Mesye, wè, nou mèt met ti sa nan men, mesye, m ap jere tout, m ap jere tout bagay. Wè mwen menm, 500 dola m nan m lage l sou kont ou. Ah, mesye, wè, mesye, m ap fin fè fanm nan antre anndan, n ap bat li. M pa bezwen pou fanm, paske fanm nan pa ka ap gabyalize nou konsa, mesye. M ap bat fanm nan, mesye. Ou panse orijinal li ye, wi? Ah, monchè. M ap rache de dan nan djòl. Yeah, man. Mesye, jan m konnen m blòdè, manzè pran 500 dola sou mwen. Mesye, kè m fè m mal pou nou. Yo, 1000 dola pa m nan baz, 1000 dola m nan men, pito e di m te manje avè li. Ah, pòdyab. Ay, mesye, m lage, mesye, paske m pral jere yon bagay lakay la. Nou kwè nan ou, wi, man. Ya, pa gen chal, pa gen chal. M pa pèdi kòb mwen non. Yo, dosye m nan men w, wi. Pa gen chal. Ah, wè, ok, ok, wi, man. Ah, non, pa. Charlie? Wi, Charlie. Papa, a ou chanje, lajan pral antre lit lit nan men w baz. Ah, mesye, ou konnen bagay yo, bagay yo konsa wi, mesye. A ou aletranje, lòt semèn nan la, papa. Wè, pye m pa piti, baz. Wè, LG. Non, mesye, te gon bagay tou, e pa mwen t aletranje a. An di, mesye, gen, dèyè tèlman bagay sa gen la bay pwoblèm, mesye. Mwen tèlman domine, mesye, mwen toujou a menm rad la, e sa k pase menm? Ah. Men bagay sa, toutan m pa jwenn kòb mwen, m p ap chanje abiman. Gèt, fòk ou jwenn kòb la pou chanje abiman. Wi. Yo, manzè domine m menn. Pou jan ke m konnen m grenn 5, bè sa rab wi, pou jan m konnen m grenn 5 menn. Manzè boule m nan eta. Jou l pran lajan an, m pa dòmi non. Ou pa dòmi? Fè tout nwit lan m ap panse. Wi mesye, wè jodi a la mesye. Bagay sa fòk mwen jere l. Ah, m pa kwè, m pa kwè manzè ap M pa kwè non menn. Nou pa kwè? Manzè twò fò. M pa kwè non. Tann non, tann mesye. Si manzè ka blo m, manzè twò fò. Mwen menm jan m gen may m di w manzè pran 500 dola sou mwen. Tèt chaje mesye la. Podyab mezanmi, n ap reziyen nou mesye, n ap reziyen nou. Non, sa pa pase konsa non. Hein? Non. M ap pèdi 500 dola m nan. Mesye Kevin? Yo, e, non, m ap mande nou jan w ye. Kiyès ki la? M te di w se mwen de Charlie. Charlie? Wi. Mesye, men fanm nan mesye. Yo, m pa t kwè nan ou non baz. Ah, nou kwè nan ou. Kevin, mesye. Menm si se, depi se pou nou an. Non, m di depi se pou nou an, depi se pou nou an. Ah, la, pa gen chwa. Men ou mèt ale, ou mèt ale. Ou mèt fè l antre, men se fòk nou kache, mesye. Kache, ann ale menm. N ap kache, n ap kache. N ap kache. Ya, ya, fòk nou kache, mesye, kache. Nèg la konnen 500 dola m nan p ap pèdi l vre. Kache, mesye, kache, kache. Ok. Bon, fanm nan la kounya. Bon, kisa m pral fè? Mwen la, fòk m fè manzè peye bous li. Se sa pou m fè. Ya, se sa pou m fè. Ok. Ok, la, fòk tene, manzè peye bous li nèt, nèt. Ok. Bon. E manzè fè twòp tan deyò la, li gentan anlè. Bon, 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 bon. M al ouvè pou li. Salut. Salut. Madame, kòman w ye? M anfòm, gras a Dye. Fòm, bon, kòman w ye vizaj la menm? Wi, trè byen. Yo, ou mèt ale, bòs, ou mèt ale. Ya, n ap ale menm. Respè. Ou mèt vini, cheri. Please. Ah. Kòm pou la premyè fwa yo konèt mwen, ou pa t ap bwè anyen non? Non, non mèsi. Alèz? Wi. Ok, ok. Men, èske ou ka, se vre ou vin la pou mwen, pa vre? Kòm se premye fwa nou kwaze, e gen anpil bagay nou pral pale. Bon, m panse ke se premye rankont nou, se premye pale nou, jis ou fè m anpil konfyans, se ke ou ka vin la. Wi. Ok, èske ou ka ban m pale enpe de ou menm? Ki stil de fi ou ye menm? Ki jan de moun ou ye? Poukisa w ri cheri? Bon, ou on ti jan mare m avèk kesyon an, men se pa pou anyen. Ah bon. Ah bon cheri a, bon m pral fè yon bagay la, e sa k pase menm? Dakò mwen konnen. Ah ok ok ok. Bon, e pou kòb la menm, ou pap ban mwen? Kòb la? Okontrè, se li m pral dèyè pou w la. M pral fè yon bagay, m pral dèyè l. Pou w konnen m pa ka pa ba w l, konnen. Nèg gen ti bagay, ou konnen tout lari pou mwen cheri. Nèg gen ti bagay, m gen ti mwayen menn. Ou wè sa m di w la? 5000 dola pa ka mete m nan kont avè l, pa ka fè nou pa zanmi, ou konprann? M pral fè yon, m pral dèyè yon bagay la epi tou m ap ba w l. M pral dèyè l ba w, oke? Ou di ou p ap bwè anyen, pa vre? M pa prese fin anyen? Non, mèsi. Oke, cheri a. Dakò. Mesye m konnen nou la aksyon. Wè jodi an. Oh, gade ti manzè manman. Wè jodi an, ou pral peye pou tout sa w fè baz. Ou pral peye pou tout. Avanse, avanse non. Non, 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 Kervens. Avanse. Ki Kervens? Ou konn sa w fè? Èske ou konn sa w fè a? Avanse cheri. Avanse. Mesye, mesye, ah. Mesye. Non!